Gòk di la, ou konn plis ke avè nou la. Ki Gòk di? Bon bagay non, pè. Bon bagay, bon bagay. M pa kore nou kounya. Ou pa gen pwoblèm, pè. M pa gen pwoblèm, non. Ou pa gen pwoblèm. Kòmsi, ou konnen granmoun pa bwè anpil. Non, m pa ka bwè anpil, non. Sa bon. E konsa nou ye. Sa bon, wi. Non, sa bon. Nou toujou gen respè pou granmoun nou konsa. Gade yon gòk di nèg yo ap bwè, mesye. N ap mouri, wi. Gòk la move, pè. Sa k ap fèt menm, pè a? A, mesye, kòb sa twò di m mèt kenbe l, wi. M ap pran l pita pou m ka. Ou genlè pa ka bwè, pè a? Ay, sa di anpil. Mèt ba w ti bagay ankò, pè. Kèt mesye. Tout zanmi m yo vire do ban mwen man. Sa k gen konsa? Shit. Bagay kowonaviris sa man, peryòd konfinman pa bon pou mwen menm non. Kèt sa m ap fè la? E vokabilè m nan man, se li k ap itil mwen demen. Pa gen lechwa. Oh! Sa va, Kobi? Till I come. Till I come. Change it and say it till I come. A pè a, wi, nou bezwen, nou bezwen pè a. E sa k t ap di m nan? Sa k ap fèt menm, pè a? Sa k pa janm wè w menm nan bouk la menm? Sa k ap fèt? Ebyen ou konnen, mwen menm nan raje mwen sèl, mwen konnen depi a pa ka chita nan kay. Ok, ok, men kèk tan yo ap pale m de pè yo ret anba, anba jouk la, men m pa janm pran enfòmasyon de pè a kòmsi m wè pè a yon ti jan lwen m kòmsi m pa wè w, bagay sa, m toujou mande pou kòmsi misye bon patnè, m toujou mande misye pou sa, kòmsi m pa wè w souvan, kòmsi w nan anba, nan jaden yo, bagay sa. E nan jaden an m toujou rete, sa vle di mwen m pa chita nan kay, tande. Ok, kòman madanm, kòman madanm ye? Bon, madanm nan pa pi mal, non, li pa pi mal. Ok, kòman w ap jere bèt yo anba la? Bèt yo byen. Ti kabrit yo, ti kodenn yo, tout byen nèt. Ok, men kòman n ap fè sa? Kòman n ap rankontre se yon lòt fwa, se yon pwochèn fwa, nou menm ka. Epi ou konn nan kay la, monchè, w ap vin nan kay la? E toujou menm kote a m rete, wi. An toujou anba nan bouk la anba? Wi, nan bouk la, w ap vin wè m. Ah, men pa gen pwoblèm. N ap pase wè w, pè a, n ap pase wè w. Pa gen pwoblèm. W ap pran bagay ankò, pè a? Non, m p ap pran ankò, non, kòk la di. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Pè a pa ka bwè. Pè a pa ka bwè. Monchè Kobi men. Sa k genyen menm? Sa k genyen Kobi? Sa k regle? Koze nan. Sa k regle konfiman an? Bon bagay konsa menm. Sa k regle menm? Men ka mwen la menm. Sa k pase? W ap rantre lakay la menm? Oh, Pè Ben! Ah, monchè, bon m toujou al anba a, man. Son de pè m tèlman renmen, man. Ou konnen misye toujou renmen met plezi, man. E tonton misye? Ah, monchè, man, sa k genyen, man? Ah, ou vre ka misye a? Ebyen, pa gen danje non, man. Ebyen, one love. Anfòm. N ap pale, Kobi. Yeah, n ap pale. One love. Mezanmi, mwen silvouplè, men depi peryòd konfinman, mezanmi, Men pè a, pè a soti la, e pou ou gade yon moun k ap jwenn fanm nan, men. Monchè, pè a bay pwoblèm, pè a bay pwoblèm akòz de pè a m pa ka. Pè a genlè jalou pou ou, kite fanm nan nou pral kòte fanm nan men. Ah, non, non, Li manje l nan men, l fin avè l. Men m pran instriksyon fò m fè pè a jalou. Nou renmen tout lòdè nou ye, n ap konn jan pou jere tout bagay, men fanm nan fò men. Pè a pa lage kay la, may on may. Nou wè pou li ka yon okazyon pale a fanm nan, li bay fanm nan randevou, li nenpòt lè a pè a plis ret nan jaden. Nenpòt lè a pè a pa la, w ap toujou gen posiblite voye fanm nan. Zanmi m, e zanmi m mwen ye, e zantray mwen ye. Sa m di w la pase. Kounye a, si pè a te bay kay la yon chans, si m ta gen yon ti libète, si toutfwa ke m ta jwenn yon fason m pale a fanm nan, men, yan, yan, yan. Men nenpòt sa w fè mwen, m panse l ap bon. Epi yon bon okazyon wi, men pè a deplase la, la pè a pa la. E ta pou bon okazyon wi. Oh, men fanm nan wi. Cheri, m ba l ou, m ba l ou. Ou konsa ou pa fè men a mwen, nou pa pran, nou genyen la, nou pa pran anyen. Non, m pa vle non. Bonswa, mesye. Bonsoir, tu es là. Wi, ou pa chita, ban mwen. Non, m pa chita, non, paske, non, m pa chita paske m sòti la, m t al achte bagay pou m fè manje, li te mare, m pa ka rete. Men èske l ap posib resevwa l? Se achte la pou m fè manje, epi m ale, m pa ka rete. Non, m pa kapab. Menm si w prese, men kite nimewo w, li gen dwa jis rele w. Non, non, li pa posib. Ou konnen kijan w ye. Li pa posib. Bye bye. M ale wi manmi. A fò ti tan toujou. M ale wi, yon bon ti tan pou m ap la wi. A fò ti tan. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Byen. Wi. Ya, mèsi. Bon ti travay pou mwen. Fè travay la pou mwen. Wi. Men non, zanmi m vini, ou gentan fè ti travay. Felisitasyon, tande. M wè w koupe kabann nan byen bèl, m wè w byen chanje rido a. Mèsi tande silvouplè. E fè m te konn yon bagay pou ou. Byen, manman mete bagay yo la. Tèt chaje. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Till I come. Till I come. Change it and say it till I come. Pitit fi, m kontan wi ou vin wè Dada. Tèt chaje, ou pa wè menm non. Kòman w ye menm? Mwen trè byen, mèsi. Ou pa pi mal non. E pa gen lekòl kounya w oblije vin wè li? Wi. Ou te anvi wè l? M pa bezwen a dezòd nou nan lekòl la. Tèt chaje. Ebyen m pap rete, m pap ret pale avèk nou, nou kontinye fè ti pale nou. Epi mwen menm m pral prepare yon ti manje pou m kite pou papa l, tande? Ok. Ebyen ok cheri. Dada, kòm manman w vini kounya, m ale wi. Manmi, ok, m pral manje. Manmi, m ap vini wi, m pral manje la. Ale wi, medam. Oh ti cheri, w ale, ou tou pa tann manje a? M pa tann non. Ok, w ap vin manje a yon lòt jou. Wi. M pa di l al prepare, e kounya m ap prepare. Ok. Ebyen ok cheri, m kontan wè w wi. Salye moun yo mwen tande. Ok. Dakò cheri. Manman, manman. Cheri. Ou vini? Wi. Kote w met zanmi an la? M mete l deyò a wi. Lè l byen bon wi. Mwen yon ti manje m ap prepare la kite pou papa w, lè l vini pou l jwenn. Papa m te vin la deja wi. Kisa? Papa w gentan vini? Wi. Tèt chaje. Li fache, l al nan douch la, li pa jwenn savon pou l benyen. Li vini, li pa jwenn manje pou l manje, li soti deyò a l al achte bagay pou l manje. Kisa? Waw sak gen la fanatik mwen yo m di n anpil mèsi anpil respè paske nou deja abòne sou chanèl mwen an ki se RB production respè pou nou e map mande nou pou nou kapab plis pataje pou mwen fè plis moun konnen epi m pap di plis pawòl non non pè Ben Pè Ben sa yo konnen li sòti nan Benson nou konprann sa m di nan Ya epi anpil love m renmen nou anpil m renmen nou renmen nou renmen love you ciao.